pale ou sèl? M pa gen anyen non. Si m di w ap pale, fò w di m sa w genyen, m di w ap pale ou sèl, sa w genyen? M pa gen anyen, mwen menm k ap pale konsa. M wè w pale an lapenn, cheri. Bon, m oblije, pwoblèm. Bon cheri, kòm m te gentan di w, e m gon ti travay m ap fè deyò a. A di ou konnen nan lari a. A di m pa, ou konnen m pa ka rete chita. M te deja konnen w ta va di m sa. An kòm w ap di m ap pale an lapenn. Bon cheri, m pa konprann. Chak jou w leve w sòti. Chak jou w leve, ou pa gen jou. De lendi a dimanch ou nan lari. Mwen menm m pa gen jou pou mwen. Ebyen cheri, lè m leve m soti, èske ou pa se mache m ap mache m pa nan anyen. Se travay m ap travay pou m ka regle fwaye nou. Ou konprann mwen? Cheri, pa gon travay ki pa yo pa gon jou lib ladan l non. Non men cheri, fò w konnen tou, lè, tankou jounen jodi a la wè m al nan travay la jodi a. Kòb sa yo ban mwen an, se menm kote a ban mwen yon lòt kòb la li, ya di nou travay kredi, men kòb sa wè m ale travay jodi a, yo tou ban mwen yon fwa. A di wè m pa ka rete pèdi jou a. Men ou la senpman pou kòb. Wi se vre, kòb la enpòtan, men lanmou egziste tou cheri. Wi cheri, sa w di a se vre, men fò w konnen kòb la. M pa ka rete konsa, m ka yon fi m jèn, m ka ret konsa. Wi cheri, m tande sa w di a, men fò w konnen kòb la se li menm ki premye pozisyon nan lavi a. Apre kòb la se, m ka di w se vi nou, apre vi nou, se kòb la cheri. Cheri kòb la enpòtan vre men lanmou ladann tou wi. Cheri, malgre w di sa byen se vre, gen jou pou lanmou cheri. Tankou lè solèy kouche, m ba w lanmou cheri. Antouka cheri, m pa ka rete, ban m ale nan ti travay la. Men m panse jodi a w t ap rete avè m la nan kay la. Non cheri, m pa kapab rete. E pase jou sa jodi a tou peye yon fwa pase m pa gen anyen nan pòch mwen jodi an la. Cheri ou gen kè ou sòti M ap vini cheri, m ap vini, m ap vini kounye a. Se vre m di w. Gad yon nèg mechan mesye. Ah. Mwen menm, on jèn moun tankou m, kounye a pou m ret konsa m pase mizè. On nèg pa gen tan pou ou, tout jounen chak jou leve travay, li pa gen tan menm leswa, li kouche ou fon ti pale avè l, li prèske manje w. M konn sa m pral fè wi. Kòm li pa gen tan, m pral chèche yon lòt nèg m a ba l jwe nan jwèt la avè m. Kòm m te pa kwaze ansanm avèk yon mesye te ban m nimewo l, bon mesye rele m te bay adrès mwen. M ap di vin kote m lakay la. M pa ka ret konsa mwen menm. Ok, m tonbe sou li. Jezi, m jwenn nimewo a. M ap sone mesye. Alo? Bonsoir. Wi. Oh, ou pa konn nimewo sa? Ou bliye on ti dam ou te jwenn avè l. Ou te bay nimewo w. Ou pa sonje? Dam linèt la. Mwen rele pou di sa konnen. Wi, ti linèt. Mwen anfòm e ou menm? Ah mwen lakay mwen m chita ou konnen. Ou anvi wè m? Mwen menm tou m anvi wè w. Si w te ka pase lakay mwen m t ap byen kontan paske m anvi wè w anpil. Mari m. Mari m pa la, m konnen m di w mari m pa chita s on moun k ap travay menm tan l pa gen pou mwen. W ap vini? Ebyen ok dakò wi depi w rive wi ou mèt antre nan koulwa a la ou swiv dènye pòt la ou wè a ou mèt frape se la ebyen dakò map tann ou. E mari w pa la. Sèlman mwen menm ou konnen mwen menm m pa vle nan pwoblèm si mari w la fè m konnen pou m pa rive lakay ou a menm. Ah bon ok pa gen pwoblèm. Sèlman m gentan pale w. M ap pral lakay ou. Si mari w vin pa jwenn mwen andedan an, sa se yon lòt bagay l ap ye. Paske m gentan di w, ou ok. Kòm ou di li pa la, m ap prale. Enben ok nan lòt la m ap prale. Pa gen pwoblèm. Dakò. Sa se nèg mwen gen lakay mwen. Nèg sa pa gen lòt nèg. Nèg a ti nèt e kach. Nèg a ti nèt e. Pa gen pwoblèm. M pa gen de m ap fè. Sa li ye Robiso se zanmi m li ye. M ap peye Robiso. M pral nan travay la, m ap kite. Li di fò m fè Robiso kenbe nèg sa kanmenm. Pa gen pwoblèm, m ap rele misye. Yeah. Robiso men. Monchè, yon sekrè m ap kase ba w la menn. Kòm ou konnen se gason gason nou ye menn, m ap kase sekrè ba w. Monchè, si tankou se nan travay nan travay ou ye la, rapid, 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 deplase nan travay la, pou vin sou yon kouto lakay la. Paske, moun nèg rantre lakay la kounya la. Nèg sa, nèg a ti nèg kanmenm pou vin kenbe w. Enhen. Monchè, depase, mwen depase kounya, depase kounya, m pa ba w manti patnè, depase kounya paske apèn misye antre la. Pou wè si w ka gentan kenbe l. Enhen. Enhen, pa gen pwoblèm. Men sekrè pa gra, m pa di w vin kraze brize non, sa vle di w ap vini tou piti konsa, m pa di w vin kraze brize non. Sa vle di m ba w sekrè a konsa, jis pou kontwole l, konprann? Pa gen pwoblèm. Enben oke. Dat m vle mesye sa l poko rive toujou. Sa l konnen sa? Tinèt. Apèn m ap di dat vle l pa rive, m pa konnen, konnen se pa latè m ap soti tou non. Di m non sa k gen la. Nan. Pwoblèm. Bon, kote m di w mesye a pa chita. Nèg yo pa vini. Ah, sa bon pa vini. Bagay sa pa chita, li poko ap vini. Sa pa gen tan. Bon, mwen jwenn ou, fò mwen konn si w yon ti janti. Non, ou konnen m pa vle pou se mesye a vini bay sa. Se ti te mwen ranje kò w la, jis panse w. Gen lè ou te pa konprann. Sa m bezwen, sa ou bay m bezwen. Ou konprann? Se yon gason ye. Men mwen m tou pare, ou konnen. Wè lakay ou. Oh, m pa gen pwoblèm. Jodi a m la. Jodi a fò m dekouvri kòken an. Paske m konnen Chayna p ap ban m manti. Jodi a jan m konfye nan Tilinèt. Jan m konfye nan Tilinèt epi sa Tilinèt fè m. L ap antre gason nan kay la jodi a fò m konnen. Jodi a fò m kenbe. Bon, gen joup cheri. Bon, kote gwoup sa sou mwen la? M p ap ka bon, m p ap ka bon non, paske bagay gwoup sa. Ki jan w p ap ka bon la? Cheri, se ma, se ma, Ah, ki koze mari w? Oh cheri, e ou met cheri. Son nèg ki dous mwen ye. Ah, cheri. Mwen konnen w fè mwen anpil. Non, cheri, si mwen ou ta parèt, sa va pa. Oh, Tilinèt! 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 Ou yon pi pa Tilinèt, sa w fè m Tilinèt? Cheri, woy, woy, vant mwen ta fè mal konsa m te rele. Kounye a m wè mesye sa pase. Wouy! Èske yon doktè ye? Non, m pa gen moun nan kote pa gen moun, m rele pou m di konsa pou l kouri avè m nan ijans la. Ah, Tilinèt, se sa w fè Tilinèt? Tilinèt, ou fè yon bagay konsa Tilinèt? Non cheri, pa gen anyen, bon cheri ou pa manyen. Pa gen anyen? Vant mwen k ap fè m mal konsa wi cheri. Bay jis la m di pou l ale avè m wi cheri. Pa gen pwoblèm. Antouka, m pa pale men sou. Sa w wè a ou pa M pa pale men sou. ou pa konprann. Non, pa gen pwoblèm. Antouka, men mesye a degaje w ansanm avè l, kòm se li ki ta ban m, li ta ban mwen degaje w, tout lapè, tout bil m te gen m te fè kote cheri. Pa gen pwoblèm. M pa, m pa, m pa, m pa, m fin avè w wi. Ou wè sa m t ap di w la? Kisa m pral fè? M pral byen viv? Gade, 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 ou vin fè misye tiye m la kounya la, m pral, nou pral byen viv? Ebyen, men kite m kounya cheri, jan w di w renmen m, m va rete pou ou, kounya m fouti m dèyè kounya. Kounya la mwen sa ta reponn la mwen menm, si se pa gwo Bondye. Mwen sa gen pa mwen menm. Mwen se mwen, misye pa nan pòt sa, m pa nan pòt sa, mwen m ale, pa mwen menm. Oh, sa w fè la? Non, se pa mwen, pa mwen, eskize m pa.